Alò sa se espas Haiti Metal la? Haiti Metal la. Wè, yo gen bagay tou nan bwat la. Sa yon espas, sa ye. Men gen anpil enfòmasyon k ap di ke espas sa li vandalize, li piye. Bon, m pa se jounalis, jodi a lè w la, ou ka wè yon espas ki piye, kòman ye? Si espas sa piye, m panse bagay pa t ap sal konsa. Vwala, sa ye. Gade wè. M just fokis sou zòn nan. M met sekirize sou zòn nan men m pa fokis sou biznis mwen. Pa gen yon moun anndan ka fout ka di m janm antre nan biznis li. Menm meri a la m poko janm antre devan meri a. Ou wè la, si yon moun pa di m kot meri a ye, m pap konnen kote li ye. M pa bezwen nan meri, sa m bezwen nan meri. M sèlman bezwen konnen èske meri a ap fonksyone, èske gon bagay k ap mache ladan men m pa bezwen antre nan biznis moun. Nou wè kantite bokit ki la, kantite bonm, kantite espès la, filme yo byen, bwat ki pa louvri. M panse bagay sa bagay ki pi lejè si yon moun t ap vin la l t ap pran. Voye l ale. Wè. Sa la ki pi lou. Kontrèman avèk sa, e enfòmasyon k ap sikile kòmkwa Haiti Metal vandalize, l piye, pa gen bagay konsa ditou. Pa gen, nou wè l. Wè. Bokit. Sa m panse sa e aliminyòm yo ye. Sa yo. Mwen se premye bagay yon moun t ap antre la, t ap vin pran e sa yo t ap pran. Sa yo. Sa e pa dwèt mete yo. Wè? Kadna, a tout kle, a tout bagay anndan yo. Verite mache dousman, men gon lè verite ap kanpe. Pase sispann fè manti sou moun. Mèt Haiti Metal la, daprè moun k ap travay anndan an, yo di l toujou voye kamyon vin pran bagay anndan an. Dayè m gen foto dèlko li vann pou 47 mil dola ameriken a yon izin. Se pa nou menm. Gade bagay tou nèf, gade lan bwat. M pa konn kisa yo ye. Sa yo, wè. Nou pa janm ouvri. M konn kisa yo ye. Kot lòt bò a ye a? Gade. Li pa gen ladan l?